Alò, nou gen kantite anbrate sa yo. Depi gen bon sans, n ap konprann peyi a, bon non. Si pa gen bon sans, kòman peyi a fèt? L ap mare. Chak grenn zanmi. Alò, jodi a nou twouve nou sou sit kanal irigasyon Rivyè Masak lan, presizeman nan espas kote Bwa Kale ansanm avèk plizyè lòt sitwayen, sitou migran ki depòte soti Repiblik Dominikèn. Alò, si n kapab wè m la jodi a, se pa pou blag, se pa sèlman pou n felisite, men pou nou denonse yon seri de akt ki ap poze nan peyi. Nou gen kantite anbrate sa. Se yon dam ki ap viv nan dyaspora, ki wè imilyasyon, ki wè mizè moun yo ap pase aprè yo fin depòte yo, ki te deside wè kòman l kapab ede omwen 20 moun. Li te fè nou pa de sa pou ke nou kapab achte pou pi piti 20 anbrate, manje ansanm avèk dlo pou ke nou kapab bay moun yo. Men jodi a, lè nou rive nan biwo ki responsab pou sa yo, yo fè nou fè vire tounen, bon. Kidonk, nou vin pa ka fè sa nou ta dwe fè a. Men piske nou konnen Bwa Kale, li menm li resevwa yon kantite migran sou kanal lan, kote ke li entegre yo nan revolisyon agrikòl lan pou ke yo kapab fè kontinye fè travay lan ki se revolisyon agrikòl, plante latè pou kapab bay manje e ke pou yo pa kontinye ale an Repiblik Dominikèn ankò. Pou rezon sila, nou kapab di nou vini la e nou pap ka kontinye san ke nou pa kite Bwa Kale li menm li di de mo ansanm avèk moun sila ki sipòte travay ke li menm l ap fè a, ki se resevwa migran yo volontèman, sa ki vle, paske li pa gen mwayen pou peye yo, se volontèman yo menm yo vini e nan espas lan pou yo kapab vin plante latè. Nan objektif pou ke yo kapab bay manje. Bwa Kale, e ou kapab pale ansanm avèk popilasyon an e di kòman sa li menm li ye. Dakò, mèsi. Toujou salye pou Papa Bondye k ap ban mwen fòs, kouraj, lavi ki kapab pale malgre a tout koulè peche m ki nan kè m, li pa janm sispann tande vwa m paske li kwè nan mesaj ke l te ban mwen an, mwen toujou kanpe dèyè tout sa ke m te di e se sa ki la an lemond antye. E m salye gwo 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 potorik jèn m pa konnen swa fiy oubyen madam sa ki leve gwo defi sa nan la sa. Alò se yon madam, se Marie André. Madam Marie. Ki t ap gade w sou Réalité TV ki deside fè jès sa a ansanm avèk migran yo nan OIM nan kote yo resevwa yo. Se la ke l te chwazi fè don an. Men, imedyatman ke yo pa resevwa l e ke nou pa ka jete manje yo, nou di Bwa Kale ap resevwa migran e ke nou fè jès la ansanm avèk migran ke Bwa Kale resevwa yo. Mèsi. E madam Marie ou di? Marie André. Madam Marie André. Sa pwouve w byen pa t gen Leta. Sa nou wè? Klè, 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 klè. Hein? Sa moutre nou vrèman ke pa t gen Leta. M son moun, anba imilyasyon m yo m pa pè. Sèl sa mwen m kwè mwen m ap regle. But, manje yo pa anpil. M ap di sa ansanm avèk nou. Nou se frè, nou se frè bò kote papa nou. Se te Jean Jacques Dessalines ki te goumen pou latè sa. Mesye, pandan chèf la lapriyè, kenbe nan nou. Nou se, kenbe nan nou pandan lapriyè. E chak manje. Wi, l ap lapriyè toujou. E chak manje ki nan men nou la, pataje ansanm avèk yon lòt. Paske se sa ki nan fè. Pandan l ap lapriyè, tèt ansanm. Pandan l ap lapriyè. Fratènite. Odleston, la wap fè. Alò, sa se dlo ke Marie André te itilize pou nou. Alò, pou n fini, n ap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk platfòm sa, pa ezite fè sa, pa ezite bay yon. Non, non, non. Ebyen, medam, mesye, se konsa, nou kapab remake l ansanm avèk nou la. Pandan ke nou nan espas kote ke Bwa Kale li menm, li ap Alò, jodi a nou twouve nou sou sit kanal irigasyon Rivyè Masak lan, presizeman nan espas kote Bwa Kale ansanm avèk plizyè lòt sitwayen, sitou migran ki depòte soti Repiblik Dominikèn. Alò, si n kapab wè m la jodi a, se pa pou blag, se pa sèlman pou n felisite, men pou nou denonse yon seri de ak ki ap poze nan peyi a. Alò, nou genyen kantite anbrate sa yo. Se yon dam ki ap viv nan dyaspora, ki wè imilyasyon, ki wè mizè moun yo ap pase aprè yo fin depòte yo, ki te deside wè kòman l kapab ede omwen 20 moun. Li te fè nou pa de sa pou ke nou kapab achte pou pi piti 20 anbrate, manje ansanm avèk dlo pou ke nou kapab bay moun yo. Men jodi a, lè nou rive nan biwo ki responsab pou sa yo, yo fè nou fè vire retounen, bon, kidonk nou vin pa ka fè sa nou ta dwe fè a. Men piske nou konnen Bwa Kale, li menm li resevwa yon kantite migran sou kanal lan, kote ke li entegre yo nan revolisyon agrikòl lan pou ke yo kapab fè kontinye fè travay lan ki se revolisyon agrikòl, plante latè pou kapab bay manje, ebyen pou yo pa kontinye ale an Repiblik Dominikèn ankò. Pou rezon sila, nou ap di, nou vini la e nou pap ka kontinye san ke nou pa kite Bwa Kale li menm li di 2 mo ansanm avèk moun sila ki sipòte travay ke li menm l ap fè a, ki se resevwa migran yo volontèman, sa ki vle, paske li pa gen mwayen pou peye yo, se volontèman yo menm yo vini e nan espas lan pou yo kapab vin plante latè. Nan objektif pou ke yo kapab bay manje. Bwa Kale, e ou kapab pale ansanm avèk popilasyon an e di kòman sa li menm li ye. Dakò, mèsi. Keseswa an lemond antye. E m salye gwo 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 potorik jèn, m pa konnen swa fi oubyen madam sa ki leve gwo defi sa nan laj sa. Alò se yon madam, se Marie André. Madam Marie. K ap gade w sou Réalité TV ki deside fè jès sa a ansanm avèk migran yo nan OIM nan kote yo resevwa yo. Se la ke l te chwazi fè don an. Men, imedyatman ke yo pa resevwa l e ke nou pa ka jete manje yo, nou di Bwa Kale ap resevwa migran e ke nou fè jès la ansanm avèk migran ke Bwa Kale resevwa yo. Mèsi. E madam Marie ou di? Marie André. Madam Marie André. Sa pwouve w byen pa t gen Leta. Sa nou wè? Klè, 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 klè. Hein? Sa moutre nou wè mwen ke pa t gen Leta.